Cheri, ou vrèman bèl, wi. Hey. Yon lòt ankò. Wow. Des millions baisers, très parfumé, avèk yon bon anivèsè. Jodi a, mwen santi m fyè paske m gon bèl madanm e se si n ap fete ansanm. Mèsi cheri. Kòman ou anfòm? Kòman ou santi w? Trè anfòm. Ok. Ou vrèman fen. Mèsi. Madanm mwen pral kraze fèt sa la wi. Èt, bèl ti madanm mwen, byen poze. Mwen pa te rantre. Mwen de ayi m ap vini. Ok. Hey, mwen boule. Fò m fè rapid wi, lè sa rive, m poko wè moun yo. M poko wè Romeo la. Fò m al rele l wi. Mwen bon. Ouh. M deja ansent deja, m met pantalon ankò. M pa vle pantalon an kraze tèt pitit mwen yo. Ok, sa va. Waw, mon amour. Kijan w ye cheri? Mwen byen, e ou? Ah, ou konnen koze. Kòman w ye? Anfòm. Waw, ou vrèman cute. Mèsi. Ebyen, ann ale. Kite m rele, kite m rele Romeo. Lè fèt la deja rive. Sisi te envite m, m ap rele l. Sisi di pou tout moun mache a moun yo. De tout fason, fò m rele l paske m te di l sa. Kèt. Apa telefòn Romeo pa sone? Ou kwè pou Romeo ta ban m poto sa la? En en, kite m refè l ankò. Ala koze. Fout. Genlè se pou tout bon. Manti. M pa kapab bay sa. Antouka, mwen ale nan fèt la paske mwen rele l, m gentan fin met rad sou mwen. Èske m ka rete m al nan fèt la? Pou m fè Sisi kalte malonèt sa? Moun nan zanmi m depi lontan. Li envite m nan fèt li, nan anivèsè l, premye jou, jou ki enpòtan pou li a pou m pa ale mesye. Sa m fè la? Ou bèl anpil cheri bèl. Mèsi. Cheri poukisa w bèl konsa? M pa ta vle kite w mache non, te m fon ti pote w. Sa w panse? Non, pote m. Oh, poukisa? Sa va. Oh my God. Start wi. Fèt se bagay tèt chaje papa. Tout nèg ap vin nan fèt yo kite madanm yo lakay. Ah monchè. Ou kot madanm ou tounen? Non menm si m te gen yo ta pran l la papa. Sa va monchè. Wi. Se nan batay. Madanm, e pitit ou? Non. M panse e pitit ou wi. Ou t ap di yon bagay? Non m pa t ap di anyen, m t ap di l sanble avè w. Li ka sanble avè m. Bon, si l sanble avè w, genlè ti pitit ou. Non men sa mesye. Sanble wi. E fè m papa l non. Kot manman l? Bon, pa pitit mwen pou fò papa. Kot manman l? Pou fè m papa l? Kot manman l? Li gentan fèt ou pa ka papa l ankò? M ka bòpè l. Gad jan mesye rizib mesye. Ou wè sa m vle pale a madanm. Ou rete lwen de sa m ap di a. Ou rizib anpil wi. Pa gen timoun piti sou latè ankò. E vre? Non. Mwen pa konprann non. Ou wè w konprann bagay yo. Mwen nan tèlman. Li wè l konprann bagay yo. Sa k bagay la? A ou chita la w pa di anyen menm. Nou tèlman raketè. Non, m pa pale, m pa pale. Raketè. M pa pale, m pa nan pale. Pa gen raketè ladan non cheri. Se kout cho l kwit wi. Se banm m ap ba w wach. Wach, wach. E ba w ti machann. Tèt chaje. De wè sa gen afè. Gen afè! Sa di gen afè? Mwen gen afè, e kay madan Kolo, gen afè! Se pa wach! Ya, Pòtoprens wi, a, papa. Kote a, mwen menm, depi fanm nan ban m respè, m ba l mari l respè l tou. Ok. Depi l di m li gen mari, ok, n ap fè bagay yo an kachèt. Jan ou di bò de di l la. Kite m wè w kou byen. Bon, koze sa te kole nan gòj ou, madanm. Ti pitit la sanble avè w anpil, wi. Ay, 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 pou li, ay, pou li, la. L ap adore. Ki wè sa? Misye wè sa l ka pou misye tou, wi. Ou pa janm konnen. Non, li pa pou, pa pou mwen. Mesye, gade m tou non, okipe m tou non. Si se djòb ou sa, okipe m. Si te pou mwen, t ap wè fason. Okipe m tou. Chaje. Pwoblèm p ap fini non. Si w konvèti dan ou pa sou la, ou pa vin banm pwoblèm non. E pa nan fèt li ye menm si li te sou. M ap dakò madanm mwen li sou la papa. Pou l pa kraze kabann. Pou a pote li. Pou l pa kraze kabann. Bon si m sou li sou, kisa n ap fè? De moun sou k ap fè wout la monchè. N ap fè wout la ansanm. W ap ban m ala madanm ou. W ap ban m ala madanm ou. Bon. Epi w ap siyale lanmò monchè. W ap ban m ala madanm ou. Di w gwo pawòl la wi baz. Mwen m pap bwè papa paske m ap rele ti mari m nan l al poko vini. Ou pa bezwen pè. Nan pa ou poko vini epi ou gentan debouche deja. Li pa lòt fanm, li pa lòt fanm. M sipoze bwè. Li pa lòt fanm, ou pa bezwen pè. Sa k pi fre a mari ka nan kèk lòt baz. Li pa lòt fanm. Ou kwè? Mari l ap vini. Bonswa tout moun. Bonswa. M ap di nou tout ki la yon gran mèsi jodi an pou prezans nou. Paske jodi an se yon gran jou pou mwen, yon jou spesyal ki se anivèsè mwen. Mwen kontan dèske prezans nou tout ki la. Mèsi a tout moun ki prezan. E m ap pwofite okazyon sa pou m prezante, pou moun ki pa t konnen m deja, mari m ki se Evens. Evens? Evens? Sa l gen la? Ankò, ankò. Sa l genyen? Mwen poko janm konnen. Pwoblèm. Sa l Rose, chérie? Mete l sou kanape a. Mete l sou. Oh. Danje, danje, danje. Rete. Chérie, kote pran alkòl la pou mwen? Sa l gen la? Men alkòl la, pase ti alkòl la nan vizaj li. Rose, kòkòt, ou tande m? Nan di anfòm men. Rose. Rose. Evens? Rose. Ou la, ou la? Rose. Anfòm? Kòkòt? Anfòm? Anfòm? Sa k pase madam, ou anfòm? Madam. Mezanmi o. Chita men. Ti pitit la genlè pa manje depi maten. Chita cheri, pwoblèm. Sa k gen pase cheri? Ou pat manje? Mwen pa non. Rose, sa gen kòkòt? Oh. Ou gon pwoblèm avè m? M pa gen anyen Sisi pa manyen m. Chanje. Pwoblèm pap fini. Sa k pase nan Bon, menm sa k tonbe ye. Sa k ap pase nan Kwè sa m wè a se vre. Sa gen la, ebyen eksplike yo. Sa gen. Pwoblèm nan tout kote, menm sa k tonbe tou wi freo, ou pa wè? Ou yo. Bon, bon, sa k pase menm? Sa w gen menm? M poko konprann sa. Sa w gen menm? Bon, menm se nan kwen l ap pran. Oh, pale a patnè w menm, sa k pase? Pwoblèm p ap fini. Pale avè m menm, sa k pase bwòdè? M poko konnen m la pou Eskize. Sa k pase, di m non. Sa k gen menm? Kiyès? Di m sa w vin fè la, Romero? Romero? Romero, sa w vin fè la? Se sa w fè m, m ap rele w nan telefòn, ou ban m randevou n ap vin nan fèt la. Epi kounya m vini pou kò m. Di m sa, di m sa m wè a èske se manti? Ah, te gon bon dispoze. Di m sa m wè a Romero. Kòman Sisi fè prezante w se Evens? Ou ka di m? Romero m ap pale ansanm avè w. M poko konprann sa k pase a. Talè. An Romero se sa w fè m. Ou mechan anpil. Se sa w fè m. Ou di m ou pa gen madanm, ou pa gen pitit, tandiske w gen madanm. Ou pa ban m tout verite. Danje pou Romero. Pwoblèm p ap fini. Bondye tande m sa p ap pase konsa. Romero, di m sa m wè a, èske se vre? Di m non. Talè, apa w kenbe mari m, m poko konprann. Sa k pase la? M kenbe mari w? Kòman m kenbe mari w la? Mari nou oubyen m kenbe mari w? Tèt ou genlè pa bon. Pale non. Mwen m pa konnen se te mari w. Tann dat m zanmi ansanm avè w, si w te prezante m mari w, sa pa t ap janm ka rive la. E ou menm, paske w se yon pèlen, ou janm prezante m mari w. Kòman m pèlen an? Kòman m pèlen an? Nèg w a pa bon. Nèg w a te di m li pa gen madanm. Mezanmi kouri, Ebyen se nèg wap mache pran, ou te a may byen pwòp ou kite Se nèg pa sa pa gade w madanm. Tonbe sou nèg Sa pa gade w. Kounye w ap di mari w tonbe sou nèg ou. Depi kilè w ansanm avè l? Non te make sou li. Mwen gen menm 5 an avè Evens la. Sa yo koze paw wi. Evens pale non. Kanpe, kanpe, kanpe. Ann jere sa yon lòt fason. Non pa fè m sa. Pa fè m sa. Non fò Evens pale. Soti dèyè tab la. Wap di m, wap di m, wap di m. Mezanmi, mezanmi, mezanmi medam, nap kraze fèt la. M ansent pou Romero wi. M ansent pou li, m tande se Evens, m tande se Evens. De ki lakyèl de Evens wap di m? Mwen se Romero m konnen wi. Ou ansent. Depi m jan mwen fèt la nap kraze. Ou plen nèg ou ansent. Sa nap di la? M plen nèg mwen ansent. Se sa w panse? M poko konn papa pitit mwen an. Ala frekan w frekan. Kòman w frekan w poko konn papa pitit mwen an. Ou gon frekan nan kò. Ou gon frekan nan kò. Ou poko konn papa pitit mwen an. Ala frekan konsa. Epi e ou k mete m nan sa wi. E ou k mete m nan sa wi. E ou k mete m nan sa wi. M ansent m pap kite, m pap kite, m pap kite Romero pou Sisi non mwen menm. Non, m pap kite, m pap kite. Romero ann ale. Medam, on sèl moun li ye. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. On sèl moun li ye medam. Ann jere sa. E wap tranble. Yo tap mache pran fanm yo, te konn ap tranble. N ap goumen, nou n ap jere byen nou la. E wap tranble. Non Evens, gade m nan je non. Tout tan telefòn ou ap sone, wap pati, wap di m se travay e tout manti sa yo, te gentan bay lòt fanm gwòs. Di yon mo Evens! Ki cheri sa? Rete ak fanm ou mwen mwen m fin avèw. Fèt la fini. Oh my God. Yo. Wè sa k rive w baz. Wè nan lavi baz, fòk nou tande moun menn. Si tout fwa w te tande lè m t ap pale w baz, sa pa t ap janm rive nan lye sa baz. Jan, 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 jan. Ou wè tout sa k pase. Bon, imajine w demwazèl la endispoze la baz, si l te mouri kounye a, sa w t ap fè? Monchè zanmi m, ou te konn pale m vre wi. M sonje ou te konn pale m. Kounye a gade sa k rive m. Yo, wè lavi baz, fò toujou met sa. Ou sipoze reflechi avan ke w fè de se bagay baz. Kounye a w wè tout sa k rive la se ou k koz. Ou gen 2 fi. Anplis sa k pi di a baz, ou ba chak yon non diferan. E se bagay ou pa janm dwe fè nan vi w baz. Ou wè non, ou sipoze gen sèl non. Imajine w si w te ba lòt la menm non madanm ou konnen an, non ke w genyen an, ebyen lè ke l t ap pale a zanmi l lan, li t ap di l men mennaj li, ebyen madanm ou t ap tou di, mari m nan se konsa l rele wi, ebyen nan prezante foto ou te ka vin konnen baz. A monchè, w mal aji menn, fò w, men kounye a men nan kisa w tonbe, bon madanm ou kite w, bon kounye a. Lòt demwazèl la pap avw ankò baz. Ou konprann? So renmen tout pèdi tout frè. I tell you, I will explain you later, okay? So now I can talk about it. di m li pa gen madanm. Li ansent pou mwen. M fin pataje tout sa Mike te kite pou mwen ansanm avè l. Mike. Mike. Bonswa. Si m di w bonswa, ou pa konprann. Ou ka reponn bonswa. Sa ka ou pa pale? Sa ka rive nou pa pale. M ap chèche w lontan. M pa janm jwenn ou. Bon, m te nan fèt la, monchè. M pa t wè w nan fèt la non. Ou pa te nan fèt la? Mike, ou konnen m rive nan yon stad la, m regrèt tout sa m te fè w. Sensèman. Ou pa t merite sa m te fè w. Ou pa t merite tout sa. Yon sèl bagay m ap mande w. Ou ka ban m yon dènye chans, silvouplè? Monchè, m te di w, yon jou w ap regrèt nan lavi w kanmenm, yon jou w ap bezwen m. Donk kounya, m gen madanm, e madanm mwen ansent. Se pa vre, cheri. Wè Magda, Magda se madanm mwen. M gen tout bagay, tout bagay de nouvo nèt. Kiyès ki madanm ou? Magda. Magda e madanm ou? Yeah. Magda e zanmi m wi. Li ansent. Ou pa t konn enpòtans mwen, men ou konn enpòtans mwen, se fini. Ou bliye Magda se zanmi m? Alè, bòn chans cheri. Kilè w ap fè m sa? Tanpri. Mike, tanpri. Mike. E kounye a m ansent. Oh men ou fin manje tout sa m te gen, tout sa Mike kite pou mwen, li manje yo, e l ansent mwen epi l gen madanm li. Bondye, di yon mo pou mwen non. M ap touye tèt mwen mwen menm. Oh Jezi. Oh lavi m fini. Kounye a m ap sonje tout sa Mike te konn di m. Mike konn viv byen avè m. Si m te koute. Sa se yon egzanp pou tout jèn fi. Lè w avèk yon moun, menm si l pa gen fò w pran pasyans. Si m te pran pasyans a mwen, kounye a gade nan ki m pase. Kounye a gade sa Romeo fè. M pa wè sa pou m fè. M sanble ap touye tèt mwen. M pa wè sa pou m fè.